p ap fè yon bagay paske w konnen l ap pote de kritik pou ou, oubyen l ap pote de bagay negatif. Non. Èske w konn wè sèkèy konn fèt pou de moun? Never. E sa k fè, si gen yon bagay ki vin nan tèt ou, depi w konnen l ap pote benefis pou ou, just fè l. Bonjour, bonsoir, bonne nuit. Jodi an, m tounen ba ak yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, avan m kòmanse dirèkteman, kòm abitid, m ap remèsye tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki kite yon kòmantè pou mwen, mwen di nou mèsi anpil. So, moun ki poko abòne yo, kisa n ap tann? Abòne epi kite yon kòmantè pou mwen. So, ann antre nan videyo a egzakteman. Videyo jodi an, mwen vin pale, mwen vin di nou poukisa mwen chanje non YouTube mwen an, epi m pote yon bèl konsèy anndan videyo a pou nou, e anplis, mwen vin pale nou de mizik mwen an. Hey! Maggie pral antre tout foli atis yo. Mezanmi mizik la chaje bagay. Nou konn tande nou konn tande chaje bagay. Mizik la chaje bagay. Epi moun ki konn toujou kite yon kòmantè pou mwen epi pataje, fè tou lè choz. Paske pral gen bagay sou chanèl la. So. Ok mes amours, men ki rezon ki fè mwen chanje non YouTube mwen an. Mwen chanje non YouTube mwen an paske mwen fè yon paj Facebook, se non sa ki sou paj Facebook mwen an, e Instagram mwen tou se non sa ki pwale sou Instagram mwen. E sa fè mwen chanje non YouTube la. Ok? E anplis, Mwen vin di nou, kèlkeswa lide ki vin nan tèt nou, kèlkeswa sa l te ye a, depi nou wè se yon bagay ki ka pote fwi pou nou, depi nou jwenn opòtinite, just fè l. Pa egzanp, si w gen mari oubyen antouraj ou, antouraj ou konsènan fanmi, e pa fanmi lwen non, tankou mari w, pitit ou, manman w, sè w, frè w, depi yo gen kòmsi yo ak dakò avèk ou, sige. Bon, menm ke yo pa t dakò ansanm avèk ou, pa egzanp frè w, sè w, men mari w ba w chans, li ba w opòtinite, se just fè l. Paske depi w wè se bagay sa ki ka fè w pike pou pi devan, let's go. Pa egzanp, gen yon lè mwen just chita, epi gen yon lide k monte nan tèt mwen ki di, sa fè w pa fè yon mizik? Lide a vin nan tèt mwen epi mwen just ri lide a ankò, paske se pa yon bagay mwen konn abitye fè, ni se pa yon bagay m gen, pa egzanp, fanmi m, ou konprann wi, sa vle di pa gen yon fanmi m te ka di ki atis, tankou fanmi pwòch mwen, tankou frè m, sè m, oubyen yon kouzin pwòch mwen, non. Kounya la, m just ri lide a. Epi, m al dòmi, epi nan demen si Dye vle, gen yon mizik ki vin nan tèt mwen, epi m ale, m pran kreyon. M pa ekri l avè plim non, m ekri l avè kreyon. Mwen ekri li, epi, m gen yon zanmi m, zanmi an, li fè mizik deja. Li fè mizik, men mizik li yo pa, nou konnen kòman bagay yo ye nan kilti nou an. Mizik li a pa, li fè mizik, men, anyen pa mache. Kounye la, m al kote li, epi, li di, ebyen, pa gen anyen non. Depi w vle lide a vin nan tèt ou, just pa gen pwoblèm, sèlman gen kèk fraz m ka ede w korije yo, pa gen pwoblèm. Epi e konsa vre, mwen ekri mizik la, mwen ekri mizik la, mizik la gentan prèske pare, men menm ke li fin pare, mwen p ap lage l kounya paske se moman kanaval, se moman kanaval, nou konnen bagay la, se kanaval ki kanaval, menm ke m pa koni, men kounya si m al lage mizik la, anyen p ap mache. E non sèlman tou m poko fè pwomosyon, nou konprann? Fò m pale plis de mizik la. E sa fè, pa egzanp, pa panse m fè l la, se foli m genyen. Non, m pa gen foli. Lide a vin nan tèt mwen, pa gen moun k ap mete m nan prizon. So, yeah, pa gen moun k ap tiye w, pa gen moun k ap di w si w fè tèl bagay, w ap viktim. Non. Pwojè w vin nan tèt ou, sa k vin nan tèt ou a se frape l. E se nan sans sa mwen di nou, m pa fè anyen pou foli. Yon lide vin nan tèt mwen, mwen jwenn opòtinite, mwen fè l. Pa egzanp, m pa ta renmen pou m jwenn de kritik, pou ap vin, m konnen m ap jwenn de kritik la, m p ap enkyè non, men mwen just di nou sa, sa vle di moun pa di e foli non. M pa gen foli. M just fè sa ki vin nan tèt mwen, ok? Se videyo sa m te pote pou nou. Pa bliye si nou te enjoy ti videyo sa, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou mwen, pataje l pou mwen. So, yeah. À la prochaine pou yon lòt videyo. Ciao. Mouah.